wikenn nan rive papa, m poko wè anyen non men. Yo, w di poko wè anyen? Mwen te la sèlman nan laponyèt, laponyèt, laponyèt. Ou panse m ap ka jwe bay sa men? Ou pa wè m p ap fè blag men. Pran laponyèt la. E sa m rayi? Kòman blag la? Pran laponyèt la. Ok, m pa bat laponyèt. Yo. M pa nèg a reyalite men. Pa de sa menm, fò m bat pou m jere sa menm. Li gentan 5 è la menm, m poko wè anyen. Yo, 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 mwen menm la, mwen. Atanya k ap ban m pwoblèm, frè. Sa k ap ba w pwoblèm? Atanya. Ah, monchè, Atanya w la. Swit pou si. M di w Atanya pa ka konprann. Swit pou si. Kounye a nan sa w la konbyen? M pa gen lechwa, non. Kounye a pou granmoun ou li pase, w ap byen pase. Kòman, m ap byen pase wi. La menm ki te grimèl. Baraka sa. La m ban m poto non frè. Pa gen pwoblèm papa. Jere mal, fè sa, fè bagay sa chak jou men. Apre sa. Yo, e pa mwen ki ta vle fè l men. Pafwa e lè ou kòmanse ap dòmi epi ou panse avè bagay ou te konn fè lontan. Epi sa w tande a, brim nan moute w. E mwen, e kòman w fè sa pa janm rive? Ah, enben ou genlè pa gen sizyèm sans lan. Malad. Non, anben, kòm yon. Kòman sizyèm sans lan menm? Ou pa sou men w. Ou pa sou men w. Di m non. Ou pa konnen. Mete m sou men m. Tout nèg k ap bat laponyèt yo gen yon sizyèm sans. Kòman sizyèm sans? Ah bon. Men, e ou k direktè depi w di m. E ou k direktè depi w di m menm. Ok. Ou pa pale de sa menm. E pa janm tande piten. Se trayi baz ou menm. Ah, ou pale de piten. Oh, e sa gen la? Oh. Oh. Ti chèlbè vil la. Oh non, ti chèlbè yo apa. Ou konnen depi nou pa. Ah, manman. Woy. Men sa k te rete a kòd nan pye. New look. Ah, e kòd monchè. Kòman sa ye, kòman sa ye, mesye? Kòman sa ye? Ah non, m panse se bèt li ye. M pa janm bon men. Poze ou kraze, ou lage nou. Pa konsa nèg gen zanmi non mesye. Fon vire mwen chèlbè, fon vire mwen. Vire nou ap vin di vire. Ah, e sa. Misye konn kiyès li. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Pale avè m. La poze. Bagay sou mwen. Non, ou konnen. E sa w ye pou nou? M konnen se frè a men. Kòman sa ye? Fò n mande pou mwen. Sipoze m lakay m wè sa m di w. Ya, ya. M pa fè anyen, yon solèy cho men, e chalè a kòmanse nan gou mwen la. Poze m men. Oh, fò. Ou gen wè stil misye kounya? Kòman sa? Oh, stil Mendel tou limen. Ah, e gade. Monchè, pa fè sa, monchè. Ah, ok, oh. Non, non, Mendel li ye. Non, ah, Mendel. Kounya w kwè kòd nan pye misye. Yo, pa rantre nan vi prive m, baz. Lòt semèn nan, se lòt pye e cheval bay nan lòt semèn nan. Cheval. Misye la jis nan kòd. Wè, pandan w ap di sa, chans ou ap vini la, e papa, moun toujou ap pale m de li a. L ap parèt la. Ti dam nan men. Pa vire non, pa vire. Ti dam nan toujou ap pale nou de li a men. Sa w di m la, ti dam long cheve a bay. Wi, pela, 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 men manzè ap vini depoze li. Èske verite misye pale, nou pale misye? Demwazèl, demwazèl, ban m pale w silteplè. Ebyen sou mwen, kote w rekonèt mwen? Woy, poukisa? Ou bliye m? Chache m koute. Ou bliye m? Sa mal pati. Ti cheri ou pa ta lage l konsa. Alò si bon pou ou a wè l. Pa lage l konsa ti cheri. Yo. M te pou pran afè yo. M te pou pran afè yo papa. Yo, m ale. Yo pale m de fanm sa. M ale. Pa lonje men dwèt sou men. Yo pale m de fanm sa. Sa te ka rive yon ti frè. Chache ranpye w. Enben, piti, misye pa ranpye non, non. Mwen m pa konnen non. Mwen m demake. Misye, yo, ou pa ranpye m piti. M demake mwen menm. Mesye. Depi maten la menn, djòl mwen santi la menn, m plen m poko bwè la non menn, menm yon sigarèt m poko fimen menn. Ah menn, fò m jwenn yon nèg la menn pou jere m, menm si yon 20 rès la pou m tchip wi menn. Paske m pa ka, lari a, anyen lari a pa ye non tchou. Kyèt menn, fò m sot lari a la pou m wè si m jwenn yon zanmi pou zanmi ka ban m yon bagay paske jodi samdi li fò m tchip menn. Mafya deja mafya menn, kyèt menn. Djòl mwen anyen menm non menn, fò m sot lari a kanmenm. Kyèt menn, jodi a fò m gon bagay kanmenm, paske fò m jwenn yon zanmi pou m tchip menn, paske m pa ka, m pa gen anyen nan menm, mafya m ye menn. Kyèt menn. Nèg gratis. Pa gen la mafya. Ah, ou konnen. Bagay yo ase pou mwen la menn. M sot lari a la menn. Ah, bagay yo tèt frèt menn. Bagay serye vre. Bagay yo pa janm fasil pou ou. M menm, depi m timoun konsa. Depi w timoun. Depi m timoun. Yo menn, men fò reziye w wi bòdè. Bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil nan Brezil bòdè. Ah monchè, ou konnen bagay yo se 20 an 20, 10 pou 10 li ye menn. Paske menm yon byè pa ka bwè la non menn. Ou konn sa m renmen avè w? Ou toujou ap di 10 pou 10, 20 pou 20. Wi a, si w mete 10 avèk 20, w a konn konbyen kòb li ye men. Mwen menm, menm 5 la m pa gen non frè. M pa gen yon goud non menn. Yo menn, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ou di w pa ka pran byè. On byè m pa ka bwè zanmi pa m. Pa gen pwoblèm, m ap ba w 5. Kòm ou ban di 10, 20, bay, m ap ba w 5. Ya, m ap jwenn yon lòt nèg ban m yon lòt bagay ankò. Respè wi frè. Fò bwè byè a monchè. Ou konnen menn. Ou konnen menn. Bay, se konsa wi. Plèk, plèk. Control kwit li ye. E li pa tap zanmi pa m. M te ka ba w katon pou al pase, men mafya. Ah, m pa bezwen katon, se dinèl la, dinèl. Respè wi. Gade istwa misye. Oh. Gade yon mafya mesye. Radòtè. Misye pa janm pa sou may. Gade yon koze. Open up the Nèg sa sot gate san mwen. Depi yo wè fanm yo gentan renmen. Ay yo nèt. Kèt. Ya, m ap pran byè. M achte yon byè. Apèn kounye a gon nèg ki ban m 5 RS la kounye a pou m byen pase. Sa men se eskize, men pa fòt mwen. Pa fòt ou, non monchè fò m gade mwen. Se priye m priye Bondye, se bon Bondye m mande padon wi pou li paske m pa t lari a la. So, e pa fòt mwen mesye, m pa te ka fè eksprè pou m te. Non jamè cheri, jamè paske fò m kidnape w paske mwen fò m jwenn 2 a menm paske m pa. Men poukisa w oblije kenbe m di konsa? Non prensip paske bon boutèy kraze mwen e mwen sa m bwè. Men m pa fè eksprè, pouki? Kèt menn, sa w ap di a la, m pa konn afè w non sa w ap di a la non men. Ebyen sa w ap fè? Hein? Sa w ap fè? Nou prale? Ale kibò? Ah! On byè ki kraze se pa la fin du monde hein. Li pa la fin men se li menm ki la fin du monde pou mwen, mwen m gade paradi sa ye pou mwen wi. Tout lavi lavi a ok. M te ka ou te ka nan plas mwen tou. Cheri gade nan plas ou gade e tout m pa la m pa la sa mwen k la se yon lòt moun ki la men byè m nan fò peye m cheri. So mesye eskize m eskize ok ou pa bezwen eksite pou yon byè se pa ou menm ki pran byè a. Sa se te eksite si m te gen Zam mwen sou mwen se flush m tap flush ou la wi. Pou yon grenn byè. Akoz de byè ya prensip li ye. Pou yon grenn byè. Ya lavi li ye. So wap fèm eksite wi. M pa ou wè san m sot tèlman gate la wap eksite m wi. Pou byè ou kraze ankò? Kyèt menn sa w di la? Yo sa w gen la? Epi frape m. Sa w gen demwazèl? Non e pa wè sa. Sa w gen? Non non non. Yo sa gen zanmi? Sa gen? Poze poze poze. Ya sa gen? Sa gen? Sa gen avè l? Yo zanmi m kanpe la. Kanpe la. Manzè manzè ka konprann byen. Pa aji a emosyon, pa lanse mayanm. E, sa gen avè l demwazèl? So m jis ap pase epi jenòm nan pase la tou l gen yon bagay nan men l epi l tonbe poutèt sa l oblije ap di on byè so se konbyen byè a vann? Pou sa w kenbe l konsa menm? W ap touye l pou okenn byè k vann 4 3 reyal menm? Gade men si se yon reyal. Sa pa fezab menm. Men si yon reyal. Mande m te mande pou li. Mafya mi pase m pa menm yon grenn byè m pat bwè non kounya yo banm yon grenn byè. Baz, lè w pa konn moun, ou respekte yon moun menn. Nou wè demwazèl ap pase. Sa m pa bezwen konnen zanmi, m pa bezwen konnen mafya m ye zanmi frè. Sa w genyen? W ap peye l pou li? Wi ou non? M ka lage l. Sa se yon bagay ki ekstrèmeman di wi bòdè. Ou kenbe yon moun pou yon grenn byè ki koute 4 reyal menn. Zanmi m gade de chwa le. Yo di w 2 pou 6, 2 pou 6, ou sa konnen w fè l. Zanmi, lage demwazèl la, m ap peye l pou li. Ya, ba yo se di l yo ye, se konsa l ye. Ou vle touye l pou li men. Prensip li ye. Ya. Lage l. Al nan wout ou demwazèl. Sa di men. Pou grenn byè ou t ap pete lavi tifi a. Sa dwe ti kalay. Woy, poukisa? Ou bliye m? Chache yon piti. Ou bliye m? So, jenòm pa bon. Sa w gen demwazèl? Mèsi anpil wi dèske ou ede m. Non, pa enkyete w, pa enkyete w paske byen fèt pou fèt. M fè l byen paske jan m wè nèg sa ap pale ansanm avè m. Yon nèg tèt li tou chaje menn, l ap pale pou yon grenn byè kraze menn pou 4 reyal. Li te ka tiye w menm, jan l kenbe w a fò li te ka kase menn. Konsa ayisyen ye. Li gen ti mantal menn. So, mèsi anpil wi. Pa enkyete w. M pale w, m pale w. Sa w gen? So, m pa konn si sa ap deranje w si m te ka fè w prezantasyon. Bon, sa va depann ki jan de prezantasyon. Ok, mwen se Kimi. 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 Ah, mwen se Ti Chèlbè vil la. Ti Chèlbè, ok. M ka gen nimewo w, silteplè? Pa pwoblèm. Mete, mete. Ok. Dakò? Non, se ki jan ankò? Ti Chèlbè, mete Ti Chèlbè. Ok. Dakò? So, mèsi anpil. Pòte byen, de ryen. Dakò? Salye moun yo. Dakò, cheri, m a rele w. Ok. Dakò. Sa, se pa jennonm te fè m al linèt mwen pa bay li a. Lè w ap fè mal tou.